Bonjou, bonswa YouTube. Sa depan de lè ke wap gade videyo sa, kèlkeswa kote ke ou ye nan mond lan, ou menm ki pale kreyòl, ou di mwen si ou ka fè kèk tradisyon. Sa vle di sa m pral di la, li konsène tout Ayisyen, sitou e lè Ayisyen ki ap viv isi a Chili. Ou menm ki deja rantre sou videyo sa kap gade l, ou wè tit lan deja, e se yon ti kal enfòmasyon ke m rantre, se sa ke m vin di w isit sou chanèl Jean Baptiste Godson. Jodi a ke ou te dwe jwenn yon feyton ki ap fè aktyalite, ki se, ki titre Mariage en détresse. Men se pa sa ke ou jwenn. Mwen pote pou ou pito enfòmasyon sa a. W ap gade la a depi Santiago de Chili. M pral esplike w poukisa ke m poste videyo sa e ou pral rantre tou nan faz reyalite a. Pa rapò de yon dife ki eklate nan yon kay Chili. Ann gade la. Medam e mesye, se konsa sa te ye nan jou sa a ki se dimanch. Dimanch 20 desanm 2020 an, epi nou te sòti. Kòm dabitid, nou t al pran videyo, nou t al nan tounaj nan zòn sa a, sitou pou nou te kapab e al pote bagay pou fan yo ki ap tann. E lè nou rive, okontrè se nou menm menm ki rele ponpye pou vin sove kèk grenn kay nan andwa sa a. E premye bagay ke m pral di, avèk lè Ayisyen sitou k ap viv nan Chili, oubyen kote ou ye tou, ou menm ki gen kèk zanmi, kèk fanmi k ap viv Chili, li enpòtan, menm si yo pa ta kontre videyo sa a, ou di mwens ou pa ta pataje l avè yo, epi ou mande yo pou yo pran yon mezi de prekosyon avèk sitou sa yo rele dife isi a. Paske, daprè jan kay yo konstwi an, pa gen afè ou di pou di moun, moun nan non, sa li nan departamento, li p ap gen okenn pwoblèm, sa nan poblasyon, menm jan yo di l la, non. Konstriksyon kay Chili prèske pa gen yon gran diferans. Si w ap gade devan kay la, ou ka wè yo fè l an mi, e poutan, tout dèyè kay la se bwa nèt. Anndan kay la se bwa nèt. Gad kòman yon kay ap pran dife. Ou ka wè l la. Ou ka wè l. Jan w wè l la, li poko gen 3 minit depi dife a li pran la. W ap gade pou wè team nan, e m te ansanm avè yo, donk nou t ap pral, nou t ap choute. E lè n gade ke dife a li rantre la, nou oblije rete ap swiv. Mezanmi, anpil pridan, pridan Ayisyen sitou k ap viv a Chili nan moman sa a, sitou anpil chalè, mezanmi. N ap gade kòman solèy la li menm li cho nan lè sa a. E se sa ki eksite tou, ou ka rive yon kote ou wè dife leve, ou pa menm wè kisa k bay dife a. E jiskisi moun sa yo ap fè kontwòl yo pou ou ka konnen kòman dife sa a fè vini. E daprè sa ke n konnen, e ankèt ke n te rete mennen jiska dife a te etenn, sa vle di li fini, w ap jwenn li sou Facebook mwen, Jean Baptiste Marcel, w ap jwenn kote ke m te fè live, w ap wè kòman sa te ye. Daprè enfòmasyon ke nou jwenn, nou konnen kòman pèp sa a, se pèp chilyen an, yo renmen chyen yo anpil, te gen 8 chyen ki te nan yon andwa, nan yon chanm, oubyen yon gran kote ke yo te fè pou yo, chyen sa yo t ap swen yo. Se yon seri de bèl chyen moun yo fèk vini avè yo achte, epi yo revann. E gen 8 nan yo ki pèdi lavi yo, e gen yon sèl ki sove. Alò sa vrèman tris pou mèt chyen yo ki ap kriye anpil, okontrè li menm, nan li menm li di pito se moun ki te pèdi, men li te jwenn chyen yo. Paske moun sa yo tèlman apresye chyen yo. Mezanmi kisa ke n ap, nan mwens de 10 minit, E daprè sa ki fèt, lè m gade m gentan wè genyen e kòm 35 ponpye ki parèt. 35 ponpye parèt. Alò 35 ponpye sa yo, yo vini, yo kòmanse ap travay ak tout volonte. W ap gade pou wè kòman yo ap kouri. Ya. Yo ap kouri moute desann, sa vle di nèg yo e sòlda yo ye, nèg yo, m renmen ekip sa anpil, yo byen ekipe. E n ap gade. Yo ap travay, yo ap travay, yo ap travay. E se konsa sa te ye. Nou wè kòman dife a fin dejenere. Nou wè kòman dife a fin dejenere li menm. Epi donk nan fason ke li kòmanse ap fè dega. E pa vre? Dife a dejenere deja la. Wè l? Moun kòmanse ap gade. N ap gade kòman sa ye, gade kòman sa ye. Wè l? E se konsa sa ye. Mezanmi, kisa ke m vle di nan videyo sa? Mezanmi, pa bliye ke tout moun ki fè yon eksperyans, se jis pou w ka konnen kòman w ka fè yon diferans tou. Nou vin dekouvri ke yon gran diferans ki genyen ant peyi lakay nou avèk peyi sa a, malgre jan ke nou wè yo konstwi. Pou mwen menm, m di yo konstwi mal, paske yo konstwi, yo kole tout kay yo ansanm. E se rezon sa aktyèlman la gen kòm yon dizèn kay ki boule la. E san kontwole ekipman ki adedan yo. Ok? Lè n ap gade pou nou wè, yo byen konstwi se vre. Men sa ke n vin dekouvri, yo mal konstwi se vre. Men sa ke nou vin dekouvri ke yo gen yon bagay ki rele pakimèt yo. Ki nan chak riyèl, w ap jwenn yon ti bafè ki kanpe. Sa a se la dlo a ye. Pa gen afè moute desann, w ap pral chèche dlo, pakèt bagay. Non. Ekip la, li solid, ki se ponpye. M ba yo respè anpil nan peyi Chili. Dezyèm bagay, yo gen dlo a disponib. Paske yo met nan tèt yo, bon, dife se yon bèt ki trè devoran. A nenpòt kèl moman, kay ka pran dife e yo ap gentan jwenn dlo sa a pou yo kab sove popilasyon chilyèn nan. Mwen menm Jean Baptiste Godson te si lè l ye nan lè sa a, kote kòm di m t ap pran imaj. E se rezon ki fè m pa gentan fè. Nou pa t pran imaj, men sa ke nou te viv nan espas la, nou pote l pou ou. E si toutfwa w ta wè w pa jwenn epizòd 9 la, pou w konnen se sa ki te pase nan moman an, ki pran tout tan yo, e ki pèmèt ke n pa t ka pran videyo, nou te oblije rantre si lè l ye, e pou n te kapab montre w espektak sa, kòman sa te ye. Alò, m ap kite w viv enpe. Se konsa, nou ap gade nou wè kay sa li menm li fin boule deja. Li fin boule deja. Pa bliye m di w pou w ka wè live la egzakteman ou prale sou Facebook, w ap ekri Marcel Jean Baptiste epi w ap jwenn tout aktyalite. Sa vle di se konsa yo kòmanse voye dlo, yo ap etèn dife. Wè l? W ap gade. Se konsa sa ye. Se konsa sa ye. Y ap etèn dife, y ap voye dlo. Men sa pa ankò, sa pa ankò solisyon an toujou. Paske dife a li wo anpil. Se pa ankò solisyon an toujou. Ya, se konsa sa ye, se konsa sa ye. Alò pou nou wè kòman sa te fin pase, m swete nou ankò al gade nan Marcel Jean Baptiste sou YouTube, Facebook. E se la n ap ka wè kòman sa te tèmine. Èske dife a te mouri ou pa? Nou mèt swiv, m ap kite nou viv espektak la. Pa bliye ou menm ki ap gade videyo sa, se pa yon bagay ke nou vle fè kòm landjèz, men nou vle fè l yon fason pou ka ede kominote a, sitou kominote ayisyèn, paske se an kreyòl ke nou pale. Youn nan fason pou ka ede w pran plis prekosyon, paske sa ka rive a tou moman bò kote kèlkeswa moun nan ki ap viv nan peyi sa a ki se Chili. N ap mande, èske te gen Ayisyen ki t ap viv nan kay sa a? N ap di non. N ap reponn non, pa t gen Ayisyen ki t ap viv ladan l. Kay sa a se kay Chilyen sèlman ki t ap viv ladan l. Okontrè, se enpe moun ki renmen bwè k ap fimen. Nou konnen kòman pèp sa a renmen fimen anpil. Yo t ap fimen adedan an. Ou konn jodi a se wikenn, se dimanch. Epi, pandan ke nou ap pran imaj, nou gade nou wè yon ti granmoun ki kouri soti. Epi nou wè ti granmoun nan te sou yon bisiklèt, li chape sot tonbe nan yon tè tou pla. Nou di, o, kòman granmoun sa fè tonbe? E tandiske se aprè n ap imajine, ta sanble se dife a granmoun nan wè epi l chape kò l. Men lè sa a, l pa t fè pèsonn moun konnen. Se lè nou menm nou wè lafimen an ki trè gwo epi nou di, nou kouri di, ann rele ponpye! Epi sa w wè a, nou menm tim nan, nou rele ponpye. Epi rapidman, moun sanble. Men se nou menm ki te premyè si lè l ye. Okontrè, se youn nan patnè nou yo ki te kouri antre nan kay sa a, a tout dife a, epi ki soti avèk yon kokobe ki te sou yon chèz woulant. Epi ki soti avè l malgre kokobe a ap rele. Paske ta sanble se yon granmoun kay la se pou li. Mezanmi se konsa sa te ye, m swete ke nou rete banm abòne avèk chanèl la, banm pous la, like li, pataje l pou tout zanmi ayisyen yo ka wè, na wè a la pwochèn. Pou yon lòt videyo. Ou menm ki renmen sa, fè m santi sa.